Kouz pitit, bagay yo pa dous dèyè a menm. M pa pote tout komisyon yo menm, men ti fèy sitwonèl ou te mande m nan. Sa a se ladann ki genyen tout fèy a ti ayo aso, si dèyè do, pete vye granmoun. Men, tout fèy yo nan sa nèt. Yè kliyan resi pase bonm pilon an. M manke pa pote l. Kouz pitit, menm bwa pen rèd nan peyi a, tande, 2 bout bwa pen sèlman m pote pou ou. Olye don sèl pèz, m pote 2 pèz pou ou, pou peze bannann. Oy. Bagay la tonbe nan malèt la, wi. Esans noyo a, wi. Ou te mande m yon ti chodyè sòs. Men chodyè a. Men ti bonm sa m konn w ap bezwen fè bouyon. E, si mari w pran pàn, pote yon ti grenadya, m tou kale grenadya lage ladann. Sa la pou nenpòt 100 dola grenadya k anndan l la. Bon, kouz m ap di w sa w p ap kwè m. Sa w wè a la e siwo myèl la. Sa a wi e siwo myèl la. Sa w kwè k pase? Tout moun ap kouri myèl yo tou nan kouri myèl yo pa ka rete pou yo fè myèl la pou l près. Se pipi yo pipi myèl la. Pandan y ap kouri, katouch, bandi. Epi siwo a ou pa wè? Kounye a myèl yo, myèl yo sezisman. Sa se yon siwo myèl sezisman li ye wi. Bon, sa a fò m di w li. Dyondyon, menm gran nèg pa ka achte sa an Ayiti. On mamit dyondyon pou 600, 700 dola. Ou wè ti sa la, w a fè on ti manje avè l, mezi ti manje. E sa m te ka pote. Men grèp la, ou te mande m nan, grèp la pou kafe a, men grèp la sè m. M pa konn sa sa ye, on moun ki ban mwen l ba ou, m tande k rele je bourik. Sa e nan makèt la m kouri pran l pote pou ou. Menm Ayiti se li yo bwè. Men sa pou mari w, tande w a ba li l pou mwen. M pa ka pote on kès, on boutèy m ka pran. Hey, kouz pitit, sa pou mari w toujou. Ou esplike m mari w pa ka fè mwayèn, pa vre? Anben, wè sa e solisyon an. Ou tande ap pale de bwa kale Ayiti? Anben, men bwa kale a. On ti bouchon pou l bwè sèlman lè l pral nan konba. Piga l pran l si l pa pral batay. Epi apre sa, bwa kale. Ay.